Rebèl tankou farawon. La rebèl tounen mouton. San l pa sou la, yon chato full prensip. Lantè pou fini. Wayòm an wayòm fè wayòm ini. Full peristil pou m fè lwa yo vini. Woody zanmi, m solid e lwayal. Yo bèl. Trete m tankou wa, trete m tankou wa. Disrespect mwen ou tou defè. Sa n ap fè kounye la? Kiyès nou ye, mesye? Nèg la vini la. Eleman m ap pale, wi. Kiyès nou ye? Isi se mwen k kòmandè wi frè. Pitit mwen an te la. Moun ki te nan mitan nou, nou fè kouri a, mesye. Nou ap vini nou fè l kouri, pa vre? Gwo pitit ki varye varye nèt wi frè. Oh, se nou menm k ap mache bwè kleren nan katye a, fimen bòz nan katye a, gate pitit moun yo nan katye a, pa vre? Se kòb nou k achte kleren nou wi menn. Kòb nou k achte kleren nou? Ou konn sa m ap fè pou nou, mesye? M ap fè lapolis pran nou. Rezon, nou jèn, nou te ka lekòl. Nou pa renmen lekòl menm, nou rete la ap fimen. Sa lekòl bay an Ayiti? An Ayiti wè, ou tèmine ou pa menm ka al nan inivèsite, mwen m se kleren. Nou pa pran sa o serye, mesye. Chak moun gen chans pa yo, ti mesye. Gade, gade, wè, ban m di w, wè nou menm Dexel, wè tande nèg ap kenbe zam fè kidnapin nou pa fè, nou menm se kleren. M ap fè yon A pa misye ap manke m dega kounye a. Non, monchè, ou vin la, m panse se gwo fiyète nou. M ap fè w pran mesye. Monchè, si nou pa chire sou katye a, m ap fè nou pa Gade, monchè, wè, la pwochèn fwa m ap fout tire w nan de. Gade kaka. Ah monchè. M pa konprann sa Dadi ap fè la. Gade, m ta fout jete kleren nan figi misye. Bon ki bò tande. Nèg kou fè pa ka fè pitit an la kite Dexter. M fout mwen nèt. Mwen nèt. Ann ale nou de mesye. Mwen tou fou. M ap tire misye. M ap tire. Chichi? Wi? Oh! Mèsi fi. Kòman w ye pitit? Ah, m la. Apa w chanje ka ou pa di m? Kòman w lage m konsa? Ah, pwoblèm. M pa menm sonje bèy sa vre non. Ak papi m jwenn ki mennen m la wi ti. Vrèman. Kòman w ye konsa? Dabitid lè m wè w, ou pa konn konsa ou tris ou gon bagay? M pa gen anyen. Ah, pa w fè m sekrè kounya Chichi. Menm kay la ka ou chanje ou pa di m ou pa rele m, gade koze. Kòman w ye konsa? Pitit se pou afè de sekrè non. Ou pa sonje rankont m t ap pale w dènyèman an m te di w m te fè a? E, kisa k gen? Bon sè m, ou pa konnen m konn toujou ap di w kòmsi m pa renmen bagay Dexter sa yo. Wi, m konn sa trè byen. E menm jan ak zo grannèg ou. M pa two konprann sa w ap di la. Dènyèman nou te wè, ou te pale m de yon moun ou rankontre. Pa di m. Sa m panse a se pa sa non. Sa w panse a ka toujou sa. E mwen ansanm avè l sèlman nou te pale, pale, pale epi nou vin renmen. M ka di w m gentan vrèman amoureux de misye epi m vin aprann ke se yon Dexter. Ou serye? Chichi, lè w te pale m sa, kisa m te di w? M pa t di pou w te chache konn byen plis avan ou antre nan yon relasyon ansanm avè l? E kisa w konte fè nan ka sa? Ay pitit, sitiyasyon an li vrèman konplike nan men m paske nou deja rive kòmsi nan milye m vrèman tolere l, li menm tou li tolere m, m pa t atann avèk bagay konsa, m pa tèlman renmen mande moun tankou enfòmasyon de moun nan paske moun yo souvan pa ba ou bon rezilta vre men jiska mentnan m pa konn sa m fè. Waw sa vrèman fè m tris bon nan ka sa m pa ka di w kite l paske w pa renmen Dexter paske w gentan renmen l non. M kwè sa ta wi menm si paske vi Dexter a pa fasil, mwen pa konn Dexter pa fasil ditou. M vrèman pa wè kòman l ka ede w sèlman si se kè w ap koute, koute l si ou menm sa w pa renmen an fè tou, m pa konnen. Sèl sa m vle konnen ke nenpòt desizyon w pran, m ap la pou ou, m ap kanpe ansanm avè w. Ou poko gon ti ide menm de sa w anvi fè oubyen? M pa vle nan. M ap imajine la men m gentan konnen. Bon, m pa t renmen l epi manman m, papa m. Yo pa. Bon, ou ka fè l kite Dexter, pa vre? Li pa pran si fasil non kounya. Yon fwa kòmsi moun nan gentan nan bagay la li abitye avèl. Ah li pa pran si fasil ditou. M espere w fè bon chwa. Pa pito m rele fiti madanm mwen. Se telefòn nan ka nan men l. M eseye tante chans mwen. Alo? Wi? Mwen anfòm, e ou? Pou si pou sa. Ok. Kòman moun lakay ou ye? Yo anfòm, e moun lakay ou? Yo anfòm wi, gras a Dye. Ok. Anyen menm. E ou menm? Anyen menm non, so. Jis ap imajine lavi m san ou ap manke anpil bagay. E vin jwenn Jezi, vin jwenn Bondye a, l ap ba w repo, vin jwenn Bondye a, l ap ba w lavi. Chache levanjil la met anndan w, chache Bondye a met nan lavi w, chache Bondye a met anndan w, chache Bondye a met nan lavi w. Vin jwenn Jezi, l ap ba w lavi. Vin jwenn Jezi, li ka ba w repo. Vin jwenn Letènèl dèzame, li ka fè tout bagay pou ou. Chache levanjil de gras la, levanjil d'en haut, levanjil de mizerikòd. Chache Bondye anvan, met anndan w levanjil la, met anndan w, paske Bondye a tou pwisan li ye, li se Bondye Izrayèl la. Paske nan sa menm, chache premyèman le royaume et la justice de Dieu, se pou repanti, se pou chache wayòm Bondye a. Sispann boule chandèl, se sispann fè zong lèd, men se vin jwenn Bondye a. Pou w abiye yon fason pou w santi bon kay Bondye a. Men lè w rete la, lè w rete la, limen bagay, fè grimas. Vakabon, vakabon, gen vakabon nan zòn nan k ap pale di chandèl pa bay, m pral gade si gen yon bagay vrèman vre. Sispann fè maji, sispann boule chandèl, sispann boule chandèl. Kote Jan Foukan? Jezi ka fè tout bagay. Li pale w. M pral voye w ay kote. Seyè Jezikri. Jenn nonm sa k ap M deklare kounye a ke dife pran nan kan mechan. Pou m konnen. Ke dife pran nan kan mechan. O non de Jezi Nazarèt. Espri nan lavi w, ou pa dwe pè anyen, ou pa dwe pè demon, ou pa dwe pè dyab, ou pa dwe pè bòkò, ou pa dwe pè lougawou, paske w gen Bondye anndan w, paske w gen lafwa nan Jezi Kris. Mes frères et sœurs dans le Seigneur. Al chèche misye ban mwen. Ke n chache Bondye a. Sispann fè makakriyèz. Gen lafwa nan Bondye. Lè w gen lafwa, ou pa pè dyab, ou pa pè demon, ou pa pè kout poud, ou pa pè. Lè w gen lafwa nan Bondye a, lè w gen lafwa nan Jezi a, gen lafwa nan Letènèl dèzame, gen lafwa nan li. Kòman sa? Jis ap panse avè w. Panse avè m? Sa alò? Humm. So, monchè, m panse ke. Se sèl fi ki fè san m mache. E depi jou m kapab di ke m t al lekòl la m kwaze w anfèt. Anfèt, depi jou sa a toujou ap domine m. Ou santi w byen? Paske, daprè sa w ap di la, ou sanble yon moun ki pa two nòmal. Kòman sa? Paske sa w ap di yo pa gen plas yo. Dada, silvouplè, ou ka fè yon ti soti avè m pita? Soti menm? Mwen menm? Non. Poukisa? Non Wadley, paske m p ap kapab. So, silvouplè, m ta vle rann mwen sa, so, m anvi soti avè w. Èske w kapab fè sa, silvouplè? M ap fè yon ti reflechi sou sa tou piti, men m pa kwè. Kòman? M ap fè yon ti reflechi sou sa, m pa kwè. Je t'attends, c'est promis? M pa pwomèt ou anyen non, m di w m ap reflechi. M konte sou sa, paske m anvi sa anpil. Ok. Dakò. Bòn jounen. Dakò. M kite w pou reflechi. Kiyès ou konnen li ye? Jiska mentnan ou menm k ap di. Wadley, sa menm. Mesye a pa kraze yo menm non. Kòmsi depi yo fin zanmi avèk yon moun yo toujou anvi montre ke renmen. Pa pitit sa kap di w li pa ka sesi, li pa ka sela. Jan w tande l la. Tèt chaje. Sa fè mesye a sipoze konfye yo ke sa. M twouve sa biza ou konnen. Yon moun te zanmi avè l kounya. Se kòmsi lè l rele m nwi. Bon jan sa ye nan, sa pa t yon pwoblèm kòmsi ou menm ansanm avè l te ka gen yon relasyon non. Sa depan de ki jan de moun. Piske m te ka di w, lanmou li menm li vrèman pwisan. De menm pou mwen tou, gad nan kisa m tonbe. E m pa twò santi kòmsi m ka kraze relasyon an. Kidonk, si w santi w renmen moun nan. M konnen, m konnen, m konnen Rachi antouka li pa yon moun tankou nan pati bagay Dexter, se yon timoun legliz. Sof ke, ou konnen, nou te zanmi, donk, m te renmen l tankou yon zanmi. La, pou mwen menm, pou mennaj mwen, se enpe difisil. Konprann? Wi, m eseye konprann sa, men, kòm tou sa pa nan plan w, men se pa yon bagay ki kòmsi enposib, sitou si se desten nou, nou kapab fè vi nou jiska mentnan nou pa janm konnen. Antouka, m pa konn si m ap ka soti ansanm avè l paske m pa vle l twò annuiye tèt mwen. Antouka, kòm m di m pral reflechi, m pral fè sa, m ap rele w pita, m konn kòman ye. Ebyen ok cheri. Ou tris m tou? Non, m p ap fè sa. Mèsi. Dakò cheri. Lafwa nan Kris se yon remèd, lafwa nan Kris se yon medikaman. Fò w gen lafwa nan Jezi, fò w kwè nan Jezi, fò w gen lafwa nan Letènèl, fò w kwè nan Letènèl dèzame. Fò w gen lafwa nan Jezi, fò w gen lafwa nan Bondye a, fò w gen lafwa nan Letènèl dèzame. Retounen vin jwenn Jezikri, retounen vin jwenn Bondye, chache pwoteksyon anba Letènèl dèzame, chache pwoteksyon anba Jezi Nazarèt, fò w jwenn pwoteksyon anba Jezi Kris. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Retounen vin jwenn Leseyè, retounen vin jwenn Bondye. Letènèl est incomparable, il est tout puissant, il est le Seigneur des seigneurs. La Bible déclare, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ. Fò w gen lafwa nan Letènèl dèzame. Fò w gen lafwa nan Letènèl tout puissant. Hey! Tonbe dyab. Tonbe demon. Tonbe dyab. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. E yo di misye a gen lougawou vre. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Dife o non de Jésus. Dife o non de Jésus. Tonbe dyab. Tonbe demon. Tonbe dyab. E, pa ta vin sou mwen. Tonbe demon. Ey, tonbe dyab. Le sang de Jésus. Dife. Ah! Ah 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 ah! Gade tou kouri towo. Gade kouri nèg yo. E mwen lisifè, m ap fè nou respekte moun. Gade, gade kouri jenn gason, gade kouri pase, gade kouri jenn gason, m tande rèl. M pap janm sispann kwè. Oh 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 oh. Karesan, sa k gen la? Oh, men yo. Ou te manke nou, wi, men. Ah, monchè. Yo, men sa k pase, men sa k pase? Papa pa pran presyon, mesye. Papa, men m ap fè dezòd, bagay sa yo, men. Pou nou te fè kou, wi, mesye. Men ke papa m ye. Sa pi enpòtan ke li, wi, mesye. Egzakteman. Ki tan konnen nou p ap trayi Dexter. Nou pa gen pwoblèm. Sa pi enpòtan ke papa, mesye. Fò nou te fè pete kou, wi, men avè l. Pou respè, pou respè, ki fè m pa, welcome nan baz la, men. Wi. Mesye. Ou te manke m anpil, wi, mesye. Ah, ou gentan pou bagay nan men w? Pa sa pa fè, monchè. Ah, ou konnen sa. Salye, wi, salye, wi. Respè, wi. Respè, anpil love, wi. Anpil love. Respè. Depi maten m ap wè. M bat nou nan foto a. Ti linèt la, ti linèt la. M bat nou. Ebyen, mesye, n ap lage cha, wi. Ah, m pa bezwen. Ou konn poukisa nou fè w chita la? Nou fè yon ti pale ansanm avèk ou. Ou wè nan ki lekòl nou chwazi mete w? Nou pa chwazi mete w nan nenpòt lekòl jis pou pa fè yon move bagay. Wè? Ok. Ou gentan gran, tout afè w gentan prepare, kounya lè n ap prepare inivèsite pou nou konnen kote pou nou voye w. Dayè se ou menm ki pral chwazi ki bò w prale, sèlman n ap deside pou w se pa nou k ap chwazi pou ou. Men si w chwazi yon move kote tou nou ka fè w wè nou nou di non nou pa dakò pou ou. Wè manmi? Se pa de kòb n ap depanse nan nou la. Jimmy sèlman m depanse kòb pou li, ou wè kòman l pase? Wè. M pa ta swete nou menm pou nou pase menm jan avèk Jimmy jan l pase a la. Lè papi w ap pale avèk ou fò w tande l. Lè m ap pale avèk ou fò w tande m. Se vre papa w di se li k tolere w, men li pa janm konprann sa ban mwen. Se sa l ap toujou di. M pa ka gen pitit mwen pou m ta kite l fè nenpòt bagay. Kounya la, jis pran swen w pou chwazi yon moun m pa di w pa fè renmen. Dayè w nan laj pou renmen, men chwazi yon moun ou konnen ou ka konfye w de li. Ou konprann? Wi manmi. Bon cheri bò chita la ou pa janm di anyen a timoun nan. Bon, mwen pa pale pou yon sèl rezon. Rezon ki pèmèt m pa pale, Widley pa la. M pa anvi pale avèk Chichi sèlman. Se pa sèl Chichi ki pitit mwen, Widley se yon pitit li ye pou mwen tou. M konn sa wi, e li deyò a la. Ok. Si w kapab rele Widley, li kapab antre pou m pale ak Widley tou. Li t ap posib pou m pale avè l paske se yo de a k ap rete nan kay la ansanm. Widley jis anba a la. Ou prè rele l oubyen kòman? M ap tann li wi. E si l pa janm retounen la Chichi? Èske w ka fè yon nòt de tan chita la, w ap ret tann Widley, pa kont li ka ret deyò a l ap jwe avèk lòt mesye yo devan? Ou byen fini wi, m te pral achte yon ji pou mwen. Ou byen achte yon ji pou mwen. Oh, ala Dex la.